byen wi. Ou vivan toujou Jerry? Ou nan peyi a toujou? An kòmsi la Jerry, pou jan relasyon nou t ap byen mache, jan nou te damou, m te renmen w, m te respekte w epitou se sa w fè? Pandan 2 zan ou disparèt, m pa janm pran nouvèl ou, ou pa janm di m anyen. Tout zanmi ki te konnen nou te renmen mande yo pou ou, yo youn pa wè w. Tout kote m ale, tout rechèch m fè, m pa janm jwenn ou. Epi se konsa la m vin kwaze w. W ap viv toujou? Ou mechan anpil, Jerry. Ou mechan. Ou s on kriminèl, ou s on asasen. Ou pa moun. Franchman, ou pa moun, Jerry. Pa manyen m. Kisa w gen pou di avè m? Ou pa gen anyen pou di avè m. Kisa w pral di m? Ki mo w ka itilize pou jistifye w de sa w fè a? Kisa w ka di m? Malia, tande m di w. Se pa fòt mwen, Malia, si nou pa wè. Se pa fòt mwen. M konsyan m gen tò. Men, fò n te oblije. M te manke matirite. Sitou moun lakay w t ap ba w pwoblèm akoz de mwen. E m te renmen w, ou te renmen m. Kounye a m te oblije elwanye w. Pou w te kapab erez, Malia. Fò w konprann mwen tou. Kisa w panse? Kisa w espere? Pa bliye Malia, paran w t ap ban m pwoblèm e nou te renmen. M pa t vle rann ou malerez, m te oblije elwanye w. Humm, paran m t ap bay pwoblèm? Se pou di konsa ou te bezwen vin manje m, ou fin manje m ou mache vant ou fin plen, sa w te bezwen ou fin jwenn ou al fè wout ou men pa di se paran m ki t ap bay pwoblèm. E pa sa Malia, ou konn trè byen entansyon m. Ou konnen m pa t janm vle yon bagay mal pou ou e m pa t vle gaspiye w tou. Sa w fè a kòman l rele? Men m panse w ap konprann kanmenm. M pa gen anyen pou m konprann non. E m panse w ka padone m tou Malia. M panse ke si w te toujou la, m panse ke fò w ta fè yon fason pou w te jwenn kontak mwen ankò. Malia, m fè 2 zan lanfè. Men m te manke matirite, se pa fòt mwen, m konprann tò m. E m soufri anpil de absans ou. E m ta renmen nou kontinye pale, Malia. M konprann tò m. Jan w pale a la, sa vle di ou vle di m tout sa w fè yo la, ou vle pou n rekonsilye ankò? Bon, m pa di sa, men m ta. Se 2 zan m fè m pa wè w wi. 2 zan, m pa gen menm chalè lan pou w ankò. M pa renmen w ankò, m pa gen santiman pou w ankò. M pa santi anyen pou w ankò. Se 2 zan nou fè n pa wè. Men Maria! Jerry, non! Pa bliye, l'amour c'est comme une fleur, fò l awoze de jour en jour. M pa. Maria! Kyèt. Men moun m te toujou ap pale w de li a menm. M fè tout tan m ap pale w de li wi menn. Monchè Jerry, m vrèman dezole baz. Se vre m pa di anyen lè demwazèl la te la. Men m ap sonje demwazèl la te mande m pou. Li pa santi m renmen l anpil li pa santi m. Pandan m wè l la, se kòmsi anyen pa janm chanje non. Eskize, oh, Ania. Kisa k distrè w nan lari a konsa ou pase w frape m pa menm wè si se mwen menm? Eskize m non, eskize m cheri, se pa fòt mwen non. Mwen tèlman santi m kontrarye la, on rankont m sot fè la m nève anpil, m pa nan po m, sa k fè m frape w, m pa wè sa. On rankont ou sot fè ki mete w nan eta sa? Wi. Bon m esplike w. Yon jenòm mwen te renmen ansanm avè l. Nou fè anpil tan renmen. Men nan relasyon, relasyon nou t ap byen mache, respekte l tou sa. Se vre ke bò kote pa m, paran m t ap bay pwoblèm, men m pa t gade sa pou anyen. M te toujou fè yon fason pou m toujou wè, toujou ba l tan l bezwen. Mwen rete konsa, m pa janm wè si l monte, si l desann. Sa gen plis ke 10 an. Pou mwen menm, se mwen l mouri. Ou pa t ap panse sa tou? Epi m sot fè yon sezisman, kiyès mwen sot kontre talè a la? Li menm. Mwen tèlman sezi, m kontrarye, sa fè m mal anpil. E li tèlman rizyèz, l ap fè je l chèch ankò, l ap rakonte m yon ekip monte desann. Jan l ap pale, se kòmkwa li bezwen retounen ankò. Se sa k plis kontrarye m, se sa k plis nève m. Franchman, sa fè m mal anpil. Si se jan ou rakonte m nan, ou gen rezon pou kontrarye konsa. Konsa menm. Men misye mechan, li pa t renmen w vre. Se sa m di l pitit. Se manje l te vin manje m pou l mache. M sot mete pou li la. Dayè m vire do m m ale, m pa menm tande anyen l ap di m ankò, m kite l avèk lòt zanmi parèy li ankò. Se sa m di l, sot mete pou li. Men ou di m dezan. Dezan depi m pa wè l. Pa t konn moun sa non? Non. Nou konnen nou te fè yon pakèt tan nou pa t wè. Panse pou al wè l pito menn paske nan moman jan l ajite a ou pap ka al wè l kounya baz li pap tande w non. Malgre paran m pa t dakò relasyon an, malgre yo t ap ban m bri, m te konn, yo te konn menm joure m. M konn ap pral lekòl konsa yo pa ban m anyen. Mwen toujou fè efò. Malgre tout imilyasyon m ap pran nan men paran m, m te renmen l, m te andire tout pou li ansanm avè l, epi se sa l fè m. Se konsa l vire l ale, e sa l fè m. Epi m sot rankontre l lè l ap rakonte m yon ekip pawòl ki pa menm gen sans menm. Kòman w kapab konprann ou pa t ret nan raje, ou pa t ap viv nan dezè? Kote w ye a se telefòn ou pa t jwenn pou te chache kontak mwen? Ou wè sa nòmal? Men sa k pi enpòtan pou mwen la, èske pandan w kwaze l la, di m pandan w kwaze l la ki sansasyon ou santi? Mwen vrèman kontrarye, mwen vrèman an kolè franchman, pou le moman la lanmou m te gen pou li a mwen m pa wè l. Men èske ou ba l chans tou pou l di w kisa ki te rive l ki koz ou pa t janm tande l, ou pa t janm wè l? Si w te nan plas mwen, ou ta pral pran tan pou 2 zan sa pou jan w te, pou sa w te andire, pou se sa l fè w. Ou ta pral pran tan pou kanpe k ap gade l k ap pale? Ban m di w. Mwen t ap fache anpil, men omwen m t ap tande l pou m konnen ki rezon ki fè l aji konsa. Sa w di a se verite, men chak moun s on moun. Pou sa l fè m, m pa ta ka, paske mwen menm lè m kontre l la, m santi se nan kòlèt li m ta vole, dechire m ta dechire l. Pou sa l fè m, pou jan sa fè m mal, m pa ka pran tan pou m tande l. M pa konnen lè m rive lakay mwen, lè m fin poze m, paske yo toujou di, pa aji avèk kolè. Se lè w fin, kèlkeswa sa ke w te genyen an, se chita poze w, epi pou w ka pran desizyon w ap pran an. Pou le moman la, m pa konn ki desizyon m ap pran. Si pou m tande l, si pou m pa tande l, si pou nou kontinye, si pou nou pa kontinye. Ok. Gon bagay ou di m la ki retni atansyon m. Depi w di w pral reflechi pou li, sa vle di w toujou gen lanmou pou li. Pa kite kòlè pote w ale. Ebyen, m te renmen l anpil. Mwen te fòl pou li. E m pa t wè lòt moun ke li menm. Malgre brimad paran m t ap bay, m pa t wè sa. M soufri anpil pou li. Men sa l fè m nan, l fè m mal Anya, li fè m mal anpil. Sa l fè m nan pa bon, li fè m mal. M konprann li fè w mal, men ban m di w yon bagay. Pandan w di w pral reflechi pou konnen si w ap tande l la, èske pandan w sot kwaze l la, ou ba l nimewo w oubyen w pran nimewo l? Kòman w pral fè sa? Mwen te vrèman an kolè, se pa sa k te nan lide m. Sa k te nan lide m, se te vole nan kòlèt li, dechire l. M pa t gen anyen ankò ki te nan lide m ke sa. Ah cheri, ban m di w, pa kite kòlè mennen w, oke? Men sa w ap fè, depi w kwaze l sou wout ankò, eseye tande l pou w jwenn yon esplikasyon nan men l, apre sa w a konn kisa w ap fè, oke? Kòm mwen konnen w s on moun depi lontan, ou renmen bay bon konsèy, nenpòt lè m ta kwaze l, m ap ba l chans pou l esplike m kisa k te koz pandan 2 zan sa ki fè nou pa wè a. E m pa janm tande l, li pa janm ekri m. M ap fè sa. Ebyen oke ma chérie, m kontan sa. Menm si ou kontrarye, m vrèman kontan wè w. Ok, mwen menm tou m kontan wè w, Annie. Dakò? N a pale? Dakò, ma chérie. M a di w sa k tonbe. Ok. Ok. Pako ou menm Oni, sa k te pran w la? Tèt ou cho? Ou pousib Kervens ki voye w al koze ansanm a Chelsea, ou menm w ale vre? Ou fou? Eza, ban m di w yon bagay. Yon zanmi se yon fanmi. Ou wè, pou jan m ye ak Kervens, m menm konsidere l kòm frè m. Wi, m konprann. Ou konsidere l kòm frè w, men pa bliye sa w ap fè a gen danje ladan l. Ou ka mouri ladan l. Ou genlè pa konn Ketya. Eza, tout sa w pa konnen, se yon jou w a vin aprann de li. Se de menm pou ou. Ou te ka gen yon zanmi w ki wè yon moun, yon pwòch ou, ki t anvi rive sou li, men l pase pa ou menm. Se sa Kervens fè. Antanke bon zanmi m, antanke yon frè m chwazi fè sa pou li. Mwen menm m pa t fè l kòmsi a lòt pretansyon. M pa gen pwoblèm ak sa. Men ou pa konnen Ketya se yon manman bourik li ye. Ketya te ka bat ou nan lari, pete tout tèt ou wi. Rosa, mwen konn bagay sa yo de Ketya. E wè m wè Ketya. M pa t janm konnen Ketya t ap rive nan tout pwen sa yo. Vwala! Si m pa t di w ou pa t ap konnen. Li gen yon konplis ki rele Ania. Yo te ka met ansanm yo bat ou. Paske de manman bourik yo ye. Ania? Wi. Jan m wè Ania sa, m pa kwè Ania t ap rive nan yon pozisyon konsa. Ou si de sa w ap di a, Rosa? Trè si. M ap ekri pou Aisha. Men, tèks sa, li mande m anpil, anpil refleksyon. Se sa k fè w pa wè m. Ok, men. Akoz de tèks la, ou oblije lage baz. Pa lage baz monchè. Sa pa ekri a m toujou ap panse avè nou mesye m di sa. E pa vre monchè, sa vle di telefòn ou tou. Kot telefòn ou? Ok Jerry m antò menn. M antò m gen pakèt tan nou pa wè m antò. E sa m ap tann nan men w. Fò m di w sa menn, tèks sa. E sa m ap tann nan men w la menn. Tèks sa move bro. Depi w gentan di Aisha, m gentan wè li move menn. M kòmanse tèks sa yon jan, m rele tèks sa Dezi lanmou menn. M rele tèks sa Dezi lanmou. Mwen Dezi lanmou sa, bagay k ap, ban m yon ti bagay pou wè si w pa, si w pa, si manzè p ap tonbe. E mwen di Dezi lanmou, dezi lanmou sa fè m tris lè m bouske m pa ka twouve sa m dezire. Plezi lanmou m vle ofri w nan yon kantite w p ap ka mezire. Mwen vle mennen w nan jaden kè m, paske se la lanmou rete, kwè m. Li pi bèl pase jaden Edenn, la gen dlo fre k ap koule. Sa w wè menn? Ey, m p ap ba w manti menn. Aisha 100 vwa. Yo, bon kote, wè, bon kote nan tèks sa k pi move baz. La a, m di konsa, yon senp rega w san manti fè m anvi vizite peyi ba w. M gentan wè m sou menm kabann avè w, m ap karese bout anba w. M ap imajine jan pen bagèt mwen pral sose nan manba w. E tande vwa w k ap soti ak plezi nan solo gita m ap ba w. Manman. Epi gade, mwen menm mwen m di sa fè feeling mwen monte. Gade w nan je fè w kanpe, fè m kanpe sou 3 pye. Se tankou mwen danje nan mitan chimen vòlkan w fè m kanpe. Sa vle di pou m monte tèlman m anvi kole avè l bòdè. Yo, de pawòl. Ou ta ban m yon ti bagay konsa nan ti kanè w te ban mwen an, wi. Non monchè. Ou pa di sa pa la. Ti kanè sa la toujou wi. La, pa la. Bon m di w. Ou wè kanè sa? M konsidere l tankou yon dyaman. Ou wè, m gen pou m mouri, m ap kite l pou pitit mwen, pitit mwen ap kite l pou pitit li. Sa vle di de jenerasyon an jenerasyon. Sa vle di w ap tou kite yon memo pou di yo sa fòk yo kite l la de jenerasyon an jenerasyon. Pou m di w, ou wè, menm ke m mouri, depi w wè yo fè yon lòt bagay avè l, Bondye ap ban m pouvwa pou m parèt devan yo, pou kanè sa toujou la. Ebyen, pou m byen enfòme w, Se Ania ki t al di Ketia ke w t al koze ansanm avèk Chelsea pou Kevens. Ania? Haan, ou pa t konn sa? Men, ou konnen ou vrèman fè m sezi. Enben w ap savwa. M pa t panse Ania te nan nivo sa. Mwen menm, m panse se Chelsea wi. Chelsea? Ki Chelsea sa k ta pral di sa? M di w Ania, Ania menm. Ah, lòm. Haan. Lòm toujou gen 2 fas. Gen youn ou pap janm konnen. Mwen pat janm panse Ania tap nan nivo sa. Ebyen, si w pa t konn sa jodi a, m fè w konn sa. Ebyen, ou konn sa k pase? Lè w ap pale a Chelsea, veye pou Ketia pa wè w. Sinon, l ap kase tout tèt ou epi l ka menm tradui w lajistis. E konnen w pa konn manman bourik sa. Bon, m tande tout sa w di Mireuse. M te gentan konkli avèk Kervens sou sa deja. E m jere tout bagay. Gen de bagay sa yo m ap evite yo pou m pa al nan pale a Chelsea ankò. Ni Kervens tou, m pot konsèy pou li. M pa kwè sa ap rive ankò. Mèsi kanmenm. M ta swete sa, menm si w pa wè gen je k ap gade w lè w ap pale a Chelsea. Men, Ania tout kote wi li menm. L ap ranmase pou l pote ba Ketia. Sèlman, fèt atansyon. Rosa, m gentan di w pa nan anyen. M jere tout bagay deja. Enben oke. M swete sa, pridan. Pa gen pwoblèm non. Dayè m di w kiyès ki Ania ni Ketia. Oke, Rosa. Dakò. Oh bòdè! Anpil refleksyon papa. Fòk gen tèt. Pa di m tou pa gen tèt non lè m di sa menm. Gade. Chak moun menm gon domèn yo plis alèz ladann. Ou konprann? Konsa ye. Mwen m toujou ap panse avèk bagay sa yo, se sa k fè w wè m souvan ap ekri. Wi menn, ann ale sou dosye Rosa a. Lè w rele pou di m ke ou rankontre Rosa a menn, fò m di w sa avan ou rele m nan, Rosa te gentan pale avè m. Li di m li rankontre avè w. Li di m konsa w fè kòmsi w pa rekonèt li menm. Non, m pa sonje l vre non. Ou pa sonje l menm? M pa sonje l. Ah men, lè nou t ale nan piknik lan menn, on demwazèl m te prezante w. Bon m prezante w Rosa menn. Ou prezante m plizyè moun monchè Ricardo. Ok. Monchè, sa w panse a se pa sa. Ay, nan jan w pale, ou panse ke Rosa e yon moun ke m nan yon relasyon avè l, bagay sa yo, petèt yon relasyon amourez. Pa gen sa ditou, ok? Men, se jan l aji a. Se jan l pale a. Ok, se si tèlman nou alèz menm. Ou konnen n alèz anpil, e souvan fwa lè yon moun ap pale avè l, li toujou di, oh, sitou gason yo menm, li toujou di, oh, mande Ricardo. Oh, di Ricardo sa. Depi l konnen e patnè m ou ye, konsa l ap toujou reponn ou. Ah, men, de tout fason, men, kòm ou konnen e frè nou ye, men, m reflechi byen, men m panse w nan yon bagay ansanm avè l. Non, nou pa nan anyen. E apre sa, sa w sot di m nan, èske se yon bagay ki reyèl menm? Ou di m Malia? Jan, e ou menm ki fè kè m kontan la. Men, ou konnen ou mal fè bagay yo tou, bro. Non, m konsyan, nou toujou pale de sa. Nou toujou pale de sa. M konnen, m konsyan, men m te oblije fè l kado, monchè. Ok. Paran Malia t ap bay pwoblèm, se yon bagay ke mwen menm, m te okouran de sa. Ou konn tout bagay nèt. Paske yo te toujou di m tout sa k ap pase. Yeah. Ou te di m w ap fè yon jan pou w ekate Malia pou paran yo pa bay ti pitit lan twòp pinisyon. Yeah, yeah. M te konprann ou. Paske se te yon bagay pa amou ke w t ap fè. Men, etanke yon moun ou renmen anpil tou, fòk ou te gentan reflechi. Sa ta pral boulvèse l wi, men tout tan sa a, pou l pa janm wè w. Omwen, si w te di l sa k ap fèt la, sa pa t ap gen anyen non. Men ou sèlman rete konsa, ou mawon. Premyèman, ou fè prèske 1 an Repiblik Dominikèn, lè w vini ankò, ou pa chèche wè l menm. Ou konnen sa, li dwòl tou, frè m. Bon, m pa konnen se avèk zanmi l li pale. Tout moun ki te pwòch li, lè m mande nimewo l, pa gen youn ki vle ban mwen li. Se nòmal. Si l fè tout tan sa l pa wè w, epi ou pa konnen ke l pral di tout zanmi l men sa w fè l, tout zanmi l yo pral okouran de bagay lan, men menm si w ta wè yo mande nimewo yo p ap bay li baz. Bon, m konsyan, men ou konnen byen se pa yon bagay m te fè avèk pwòp gre m menm. Men m te oblije fè l, Ricardo. Ah, ou te fè l a pwòp gre w, monchè. Non, m pa t fè l a pwòp gre m. Bon, w di ou te vle fè l paske ou wè ti pitit la ap soufri, paske ou di m yo te menase pou yo pa t peye lekòl pou li e ou menm ou pa t ka peye lekòl la, pa sa? Wi, men se pa yon bagay m te vle fè. Men l te oblije fèt. Ok bro, antouka kòm ou pale ansanm avèk mwen, men mwen m pa konn kote l rete menm. M pa konn kote l rete. E fò m di w, pafwa m konn kwaze l. Ok. E Malia tou, m raple m li te zanmi avèk yon demwazèl. E demwazèl sa e zanmi Rosa li ye tou. Si m wè demwazèl lan, m ap fè yon jan pou m ka konn kot Malia rete, m pa kache di w m ap fè tout bagay pou nou. Non, li t ap itil mwen anpil, Ricardo. Li t ap itil mwen anpil. Ou konnen frè m wi, li t ap itil mwen anpil. M ap gade mwen sa m ka fè pou ou. Ou konprann? Pandan m wè l la, se kòmsi anyen pa janm chanje non. E ti bonòm, m pale w. Bon m di w. An, se ou menm k ap anmède Chelsea an? Oh, kòman sa? M k ap anmède Chelsea? Ou konnen m, demwazèl? Si m konnen w. Woy! Gad Kervens mesye. An ti tan m fè m pa janm wè w lan, ou panse m bliye w, ou gentan bliye m tou? Ou genlè bliye si se mwen ki te konn ap kouri dèyè w pou al mete pantalon sou ou? Mwen menm ou te konn kouri dèyè pou m al met pantalon sou mwen? Pa fè m sa, m pa janm mache san pantalon mwen. E pa fòt ou non, lè w te konn mache san pantalon yo, m pa t konn rale yon sentiwon, m te konn plenn de mouda w anba kout sentiwon, ou t ap sonje. Pou sa w rele m la menm? An pasan, ban m di w, e fou w fou, pou w pa wè sa pou w fè, pou w voye Rony al koze ansanm avèk Chelsea pou ou? Ou genlè pa konn Ketia. Ou pa konn sa Ketia ka fè w? M twouve w gen kran anpil. Talè. Mwen fou. Ou wè m ap tire wòch nan lari a? Epi, konsènan de Chelsea an, kot sa ni Ketia, ni lòt moun yo pa ka konprann nan ke se renmen m renmen l? M pa ka renmen yon moun? M pa di w pa ka renmen l. Mwen vle ou evite, paske w konn Ketia, ou konn sa Ketia ka fè w. Se vre Ketia mechant, men sa pa ka chanje anyen nan lanmou m gen pou Chelsea. Epitou, se Ketia k ap chwazi moun pou Chelsea oubyen l ap voye l nan mè? M pa ka konprann bagay sa mwen menm. Paske m renmen Chelsea, m di Chelsea m renmen l, tout moun nèt son Ketia, son Ketia. Kite mele m Ketia sesi l sela. Enben, poukisa w ap monte w sou mwen la? Enben, e mwen ki Ketia? W ap bat mwen? M p ap bat ou, men m pa ka tande pawòl sa menm, Ketia, Ketia, toutan yon Ketia, yon Ketia, yon Ketia menm. Oh! M pa di w anyen. Santiman, ou pa ka jwe ak sa. M pa gen pwoblèm pou renmen l. Mwen vle w konnen, Ketia pa moun, Ketia se yon bèt li ye. Ou sipoze evite. Lè w ap pale avèk Chelsea, fòk ou gad anwo, gad anba. E menm si w gad anwo, gad anba, ou gon sèl je k ap gade w, paske Ania toupatou. E pou m fè w konnen tou, ou wè tout sa k ap fèt jounen jodi a, se akoz de Ania. Se li menm k al di Ketia tout bagay. Talè, ou di m Ania? Wi. E si w wè Chelsea pran baton, se Ania ki fè l pran baton. Se nòmal bro. Paske yon moun ke w renmen, ou te fè 3, 4 an ou pa janm wè l, lè w rankontre l, w ap santi menm sansasyon an. Paske se yon bagay k ap parèt natirèl lakay ou menn. Ou konprann? Monchè, jan w wè m di w lan, m pral fè efò pou m wè si m kapab rankontre demwazèl la. Li t ap itil nou anpil. M ap jere sa pou ou menn. E ou konnen tou, depi ou wè m rankontre l, nan jan m pral pale avè l la, tout bagay pral nòmal. Mwen menm gentan konnen m rekipere madanm mwen. E ou konnen m renmen l anpil. Yo, ebyen, se jan nou pale a. Lòt bagay frè, ou konnen dosye Aisha a, sa prèske close wi. Yeah, m te bon, ou wè. Lè m di w prèske close lan, se pa paske m ko di l anyen non. Men dènyèman, m t ap pale ansanm avè l. Pandan m ap pale avè l la frè, m ap gade m wè yon rega li ban mwen. Wè rega sa a, li gen yon pakèt bagay dèyè tèt li. Epi l pa pale. Paske se kòmsi m wè lanmou k ap degaje nan zye l. Wè sa m di w la menm? Sa vle di, m ap bon kanmenm. Men, pou m kapab si si se yon vrè lanmou, èske l kòmanse rejwenn li nan mwen tout bon, m deja ba l yon randevou. M pral achte yon bèl ti flè pou m pote pou li. Ayayay! Ou konnen nèg santimantal ou ye wi. Ou twò womantik sou mwen. Sa pral depan de kòman m wè li konsevwa sa, epi m ka gad kote m gad. M ap jere tout bagay menn. Ou kontan gen moun ou wi menn. An pasan menn, ou wè, fè kò w kontan. Paske m pral jere dosye w la pou ou. Kè m gentan kontan. Ann monte nan ti ba anlè a non menn, n al pran de byè, sa w panse? Pa manti vre non menn, m al neye chagren m. A monchè, m di w sa deja, ou pa wè se tris. Ou pa wè se tris. Depi dosye a nan men m, gade wè, tout bagay pral nan nòmal yo. E w kòmanse fè kè m kontan la. Sa m jere sa menm. Demwazèl, ou ka di m tout bagay la m kwè w. Men zafè w ap di m Ania ki al di Ketia sa, sa m p ap kwè l vre, m p ap kwè l menm. Paske Ania pa konn nan afè moun ditou. Waw! Ebyen, Aparans konn twonpe moun. Ou wè Ania sa w ap gade la, li se zanmi m. M konn tout bagay de Ania. An l se zanmi w, konsa w vin denigre l la? Se pa denigre m ap denigre Ania. Ania se zanmi m. Mwen vle fè w konnen tout sa k ap pase yo, se akoz de Ania. Ania pa janm kenbe lang li anndan bouch li. Tout baton ou wè Chelsea ap pran yo, se akoz de Ania wi. Ou pa t konn sa? Maten, midi e swa, Ketty ap plen Chelsea anba baton. Se Ania k fè sa. Se Ania menm ki al di Ketia ou voye Rony al koze pou ou. Sèl ti konsèy m te ka ba ou, si w toujou ap pale a Chelsea, sèl sa m te ka di w, veye Ania, sitou! Paske, depi w wè Ania, ou mèt tou konnen Ketia gentan konnen. Sèl sa m te ka di w. Chye! Papa depi jou flè a m pa janm wè fanm nan men. Chye! Jodi a m ap fè tout jounen an la paske fò m kraze manzè kanmenm wi. Chye! Pou ki jwa m santi lanmou m renouvle pou manzè. M ap fè tout jounen an la fò m kraze manzè kanmenm. Oh! An palan di lou, voici ça que, yeah, m toujou jwenn manzè la. Mesye, se Ania k al di Ketia sa? Pou jan m te gentan fache sou Chelsea la mesye. Epi Chelsea te gentan di m se pa li menm k al di Ketia sa. Antouka, fò m degaje m vin a Chelsea wi pou m al mande l padon. Men wè Ania sa, l ap jwenn avè m kanmenm.